Tou rele Sandy mwen pandan m la. Tou rele Sandy mwen. Pandan m sou wout la la, m ta tou rele Sandy. Kèt. An m fè sa mwen. Se pa m pap mache, ou gen pou wè l pa lakay li la wi. Ti fanm m tèlman renmen. Wè, m pa di w. Kòkòt! Depi talè kote w te ye, telefòn nan ap plede sone w pa pran l nan. Non, m pa lakay la non, m nan lari. Hein? M pa tande w non, m pa ka tande w. M pa tande w non bebe, m pa ka tande w, pale pi fò. Ou gen pwoblèm sida kote w ye a? M pa ka tande w. Ah, m pa ka tande w. Ah, cheri m pa ka tande w. Bwat mwen pa bon, pote yon lòt bwat pou mwen. Bwat la pa bon, m pa ka tande w byen. Sòti m la! Pote yon bwat pou ou? Oh, m pa tande. Ah, ok, m ap pote yon bwat pou ou cheri. M ap pote l pou ou. Ok cheri. Epi m ap jwenn avè w bebe. Dakò. Dakò kòkòt. Kèt. M pa ka tande l menm menm non. Ah. Kòkòt! Mon bébé! M anvi wè w wi. Kote w sot la? Cheri, e ou menm, kote w soti kòkòt? Oh, kot ti zanmi m nan m soti? Ou konnen m pap chita lakay, ou konn sa trè byen. E, kote ou patnè m sot la cheri? Bebe, ou pot bwat la pou mwen? Ou pa janm pa fè sa. Tout sa w bezwen, tout sa w di m pote pou ou, m ap pote. Oh, e sa k fè m renmen w. E sa k fè m renmen w. Ebyen, kote? Cheri. Bebe, sipriz! E de chantè pale.